gate bagay la. Epi w pa janm ban m nouvèl de nèg ou a. Ah, nèg la la wi cheri. Pandan se tan e li menm m ap tann la wi. Sa e nou te gen yon randevou. E ou menm kòman kò w la ye pitit? Pitit, an m di pitit m prèske di m san menaj. M prèske di m selibatè. Paske pitit nèg sa, tout jounen. Ata menm fi parèy mwen m pale avè l li fè jalou. Humm e sa pitit mwen, mwen bay kesyon, nèg sa pa ban m tan pou m fè jalouzi, li toujou prè pou mwen, wè kote m chita lè li menm m ap tann la pou n al fè yon ti sòti pou n al enjoy. Pa ban m zen non pitit. Dat nou pa wè pou nou chita pou n pale. Mwen menm tou bebe m tèlman kontan wè w m pa konnen menm. Waw! Konnen m renmen lè w ap ban m ti konpliman sa yo. Hey, bon m ap prezante w zanmi m. Mwen m se Jeff. Mwen se Love. Oh, m kontan wè w anpil wi. Mwen menm tou m kontan wè w. Mwen menm tou baby. M pa te ka tann pou m te ka wè w ankò non. Bon, bon mwen menm m pa menm kwè w t ap pran tout tan sa. Pa di m pandan w chita la pa gen lòt nèg ki wè w non. Non, pa gen lòt nèg. Ah baby, kounye w pa wè w tou gentan fè jalou. Bon pandan n ap vini an pa gen yon ti fanm nan wout la tou? Non m pa t jwenn anpil, sèl de. Oh cheri de wi! Menm panse w t ap di mwen pa gen yon sèl. E pa nou tou de pase non. Non sista. Nou pa prese non, se jis kòmsi yon ti chita n ap fè la. Nou konnen, youn pa ka kanpe. Paske m te anvi wè l anpil, m pa ka kite. M pa konn konbyen. Oh gade bòsonm, gad bòsonm. E papa, ap byen pase wi papa. Aye papa. Medam, bonswa medam. Bonswa. Yo, kote w soti la menn? Yo tande misye, yo. Jis kote w gade m soti la papa. Wè w ap byen pase papa. Konnen menn, nou koze nou la. E ou k ap fè koze papa. Aye papa. Ah monchè, e pa vre monchè. Aye bon, bon m ta bay tcheke la wi nèg. Poukisa la? M pa t gentan tcheke w monchè, bon enke mwen monchè, m te pati tcheke w men. Ah, ou konnen depi w bezwen m, nenpòt jan, m ap jere w monchè. Ah, monchè, kòman madanm pitit genyen? Ah, w ap trip monchè. Ah, e pa sa. Ah, monchè, tande misye. Non, menm akote madanm mwen monchè. Menm akote madanm mwen monchè. Ou bò kote madanm ou la wi. Ah, ou konnen monchè. Aye. Yo, ah. Yo, m pa gen anpil bagay la non menn. Ban m gentan jere w pou w wè si w ka gentan al jere w paske demen maten w ka poko pran menn. Yo. Eben, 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 n ap pale tande. Ya, ok, ok, ok. N ap pale. Kèt mesye, ti dola sa te ka fè m pa di madanm la mesye koze sa. Mwen kan m rive la bon, ban m fè apèl la menm, m ka rele madanm a misye papa. Ansanm avèk zanmi m la cheri. Pase fò m ale nan bank lan la, m pa gen ase kòb nan men m la, fò m al chèche enpe kòb ou konnen pase pita nou pral soti. Nou pa ka pa al nan bal sa non cheri. Wi bebe m prale cheri. Ou prale pou kite m la. Fè ti koze m avè w. Dakò cheri. Ebyen ok m ap tann ou. Bon, antouka sista nou pap ka rete chita la, nou pap fè yon bèl arè. Mwen ale m al jwenn lòt Dayè bon se mwen t ap tann li gentan ale. Ah sista m konnen jalou w ap fè. Jalou. Ale non. E apou dat Nevel rele m, li di gon bagay pou li di m, m ap tann li, m pa janm wè l. E soti m ap wè li soti. Jan m prese la. E si m pa t bliye kle machin nan menm, m t ap tou gentan ale paske m pa t ap rete tann li. Ban m tann li pou m tande sa l ap di m non, m a rantre pran kle machin nan apre. Oh ok, men l ap vini. E ou, dat m ap tann ou la. Oh, kòman dat m ap tann ou la? yo di soti, m ap soti. Ah bon, bon. Ki jan ki sot pase talè a? M poko konnen paske l poko di m. Ah, fò ou wè la fò ta peye. Ah, ou konnen m pa gen pwoblèm sa. Kè m gentan cho wi. Ah, bon m di w fò ta peye m pase sa y ban m lan e pa ase. Ki moun ki di konsa? W ap fè m ri. Bon m di w, sa y ban m lan e pa ase vre non. Kiyès moun? Jim. Oh, kòman sa? Mawon la, vye nèg w la. Talè, talè, talè. Konn jan w ap pale lè w ap pale de mari m. Roz. Sa k fè y ba w 10 dola sa? Nèg lè w damou an. Wi, m konnen sa k fè y ba w 50 goud sa. Sa fè y ba w 50 goud sa. Se pase i wè m wè ansanm ak de madigra. Kòman de madigra? Bon m di w, pandan i wè m la, kounya la, i tou ban m kòb pou m pa pale. Talè, Nito ap rele m la. Alo? Wi. Lakay la m ye wi, m t ap soti. Padon? Lakay mwen, oh, nan ki kay ou konnen m rete? Gen yon sèl kay ou konnen m gen? Kòman w pa konn kote m ye? Ou pa konn kote m rete? Okontrè, soti m t ap soti la, m ap tann ou lakay la avan m ale. M di w m ap tann ou anvan m deplase. Enben m ap tann ou. Dakò. Apèn li rele m la, l ap mande kote m ye, lè fini l ap ban m presyon ankò. Oh. Fò pou m ti pati nonm lan, papa. Oh, ou konnen, oh, mwen. Ou konnen m pa gen pwoblèm sa, cheri. Fò jere. Ou konnen m pa gen pwoblèm sa. Mwen bay sa, bay mwen ka sipòte sou tomak mwen. Men, kenbe sa. Dakò, mèsi anpil. E kounye a, sa w ap fè la? W ap ale oubyen w ap kanpe la toujou? Oh, ale! E fè m, e fè m konnen kisa k ap pase a tou. An daprè mwen, sa k ap fèt la. Ou konnen mwen m pa nan griyen dan lè m fache. M konnen sa, m konnen sa. E m ap tann li la, m ap pran yon sèl kalòt, m ap rache de dan nan bouch li. Y ap bon. M ap vini, m ap tou fè valiz la, m vini. Kote w te ye tann dat m ap rele w pa janm ka. Kote m te ye a? Kote w te ye m pa. Oh. E pa ou k te di m konsa soti w ap soti a baz? Kòman soti m t ap soti a? Bon, 50 goud la w te ban m nan pa te menm ase menm. Ou panse m pa t ap vin di madanm mwen m te wè ansanm ak de vye madigra? Ah, e sa w ap mache fè? Ale tande m ap jere sa. M ap pran tande. Kòm nan kisa w pran la? Ou konnen pa sa w ap mache fè? Non, misye pa t wè m vre. Li pa t wè m, li pa t wè m, li pa t wè m. Pe la, m pa vle tande yon mo nan bouch ou. Li moutre m 50 goud la, ou wè 50 goud voye pou ap fin. Pa anmède m tande. Ou wè sa m soti ou kate sanm la. Wi m ba w kalòt. Ou ban m kalòt. M ba w kalòt wa remèt. Ebyen ok, m ap fè papa m remèt ou. Men bagay la.